Ebyen ok. Kisa w ka di nou dirèkteman sou dosye konfli ki genyen sou zafè tè aktyèlman nan Sen Michèl de Latalay? Ankò yon lòt fwa mèsi, e spesyalman a Misye Marcellus, le PDG, se sa? Wi, le PDG, Fernando. Alò, mil, mil, mil e mil mèsi. Bon, an pasan, ann kòmanse la. Gon istwa tèren mwen, moun yo ap opine sou li, wo, sa fè m ti pe mal. S on istwa tèren m achte entre les mains de la famille Dejoie. E tèren sa a pante an 2019. E yo rache bòn yo, selon enfòmasyon apantè a ban mwen, paske m pa t prezan lè yo apante tèren. An 2023, yo rafrechi lizyè a, yo mete bòn yo ankò. Fétière Charles, pandan n ap rafrechi lizyè, li sou tèren ansanm avè nou. E aprè yo fin mete bòn, Fétière Charles a ekip li rache bòn yo, di tè sa, se tè pa l, se tè legliz katolik. Waw! Men Fétière egzajere. Bon, lè y ap plase bòn yo, Fétière ansanm avè m, m pale avè Fétière, men e pa konsa l ta ka reyaji. E non sèlman l rache bòn yo, m sou gwo menas. Men menas la, se sèl mwen menm ki sou menas, poutan tèren an, e pou nou de. Èske w la? Wi, m ap swiv ou. Finalman, m pa ka al goumen, yo ka rache, yo ka tire. Bon, m pa gen ponyèt pou m rache, pou m tire. M fè sa liv ban m dwa pou m fè. M depoze plent. Plent achemine kote pou l achemine. Fétière te rive arete. E Fétière arete, avan Fétière arete, ban m ban w yon lòt pwen ki ekstrèmeman enteresan nan dosye Ti Matyèn nan sitou. An me 2023, m te jwenn reveran Pè Antoine Charles, e se lè sa m ap konn non pè oubyen prèt ki nan pawas Sen Michèl de Latalay. M rapwoche pè a, m di monpè, gon istwa k ap devlope oubyen k ap fè la une Sen Michèl, yon istwa tè, eseye wè si w ka frennen l, li pa enteresan. E li mande m kisa l ye. M di men tèl kote yon pòsyon tè sitiye, e Ti Matyèn ap monte tèt moun, di yo tè sa se tè legliz katolik, tandike Mèt Senlo ki detantè e achiv legliz katolik, e achiv Devwa, e achiv Dipiton, ki se 3 vwazen limitwòf, li di tè sa kote l ye a, li menm prè l pa prè bòn legliz katolik. M di, wè kòman w ka fè. Li di m, oke, pa gen pwoblèm. Wè, m presize ba ou, se te an me 2023, me sa a fè 1 an. Dakò. E se aprè, lè sa a, Fétière gentan rache bòn, fè tout egzaksyon yo, mwen menm m gentan depoze plent pou Fétière. Kòm lajistis pa prese, mwen m pa janm twò prese tou. Nan lè pou Fétière arete a, l arete. Fétière aprè anviwon on mwa de bawo, li menm ansanm avèk avoka l, yo antann yo ansanm avè m, yo di bon oke, pa gen pwoblèm. Men sa n ap fè. N ap fè yon fason pou Fétière libere, pou jwenn yon men leve. Mwayenan Fétière ap angaje l pou l al replase bòn yo. Jou ap pase, jou ap pase, y ale pou y al replase bòn yo, men Mèt Senlo di fòk mwen la. Epi, 13 avril ki sot pase a, m te gen yon mononk mwen k mouri antèman ap fèt Sen Michèl. Pandan m nan antèman, m tou pwofite di yo, m ap la, yo mèt ale. Fétière avèk Mèt Senlo, an absans mwen. M potko rive. Lè m rive, Fétière a Mèt Senlo gentan plase tout bòn yo. Lè m rive, se yon moun ki t akonpanye Mèt Senlo, se menm mesye sa ki sou tèren an. Se li menm ki mache, ki montre m bòn yo. Men m pa wè sa m kenbe la. Monchè, franchman. E sa fèt samdi 13 avril. Lendi, m angaje yon moun pou kòmanse netwaye tèren an, paske se yon tèren jaden li ye, se jaden yo pral fè ladan. Lendi, moun nan ale, li pa gen pwoblèm. Madi, li gon moun ki kesyone l, kòman l fè sou tèren sa a. Li di men, men, men. Apre sa, mèkredi lè l ale, Ti Matyèn menm vin kanpe l. M di, a bon, oke, pa gen pwoblèm. Ou mèt kanpe zanmi pa m. M rantre nan pakè Gonayiv, m voye yon envitasyon bay Ti Matyèn. Envitasyon an rive jwenn Ti Matyèn nan dimanch 21 avril. Li jwenn envitasyon an, Ti Madsen rele m, m pale avè l, o pwen ke li vle ban m yon touni chèf, m se otorite, non, m di non, m pa otorite la zanmi pa m, m se jistisyab, menm jan avè w, paske gon manda k al jwenn ou, non m ladan l, pa pale avè m kòm jij, pale avè m kòm jistisyab, pou pa gon enpresyon m ap pral fè presyon sou ou, non, pa fè sa. Monchè, misye di m li p ap ka vini, gen randevou a medsen. M di, bon, pa gen pwoblèm, zanmi pa m. Si w gen randevou a medsen, lavi bokou pli enpòtan ke tout bagay. Degaje w. Kenpòt lè w ka vini an, il suffit ke ou vini pou nou retranche sa pou nou retranche, pou nou fini. Se konsa, madi, m pa wè misye, li pa janm rele m ankò. Apre sa, li fè yon zanmi rele m nan menm jou dimanch lan, li pa janm rele m, m pa janm tande l. Madi vè lè 2 zè, m pa wè l, m voye yon lòt envitasyon. Mèkredi, lè yo pote envitasyon an ba li, li te gentan di moun lakay li piga yo resevwa papye y ap pote ba li. E antretan, l al sou teren an, tout bòn mwen menm, m te gentan fè an beton, m te bay fè an beton, mete nan bòn kote yo te make plasman bòn yo, li rache yo. Mesye, ann serye. Rete la, m pral fè w, m pral li yon tèks de lwa pou ou pandan tout moun Sen Michèl, m ap voye flèch. Flèch se moun Sen Michèl ka fè m pè. E, ban m li pou ou atik 375 sou kòd penal peyi nou an, ki sa l di pou moun ki k al rache bòn. Ban m di w yon pa, ban m fè w pote yon presizyon pou radyo a e pou. Rache bòn pwòp tè w ki mete w nan sitiyasyon difisil wi, tè w ap travay depi 20, 30, 40, 50 an wi, mete w nan sitiyasyon difisil, ou konn sa k fè l ap mete w nan sitiyasyon difisil, vwazen w lan, lè l wè w rache bòn nan, li pa konn sa k dèyè tèt ou, li pa konn tandans ou, men imedyatman li pote plent pou ou, lajistis dwe aji kont ou. Ok. Vwa se bòn mwen menm mete w bòn, bon, bon, a pli fòt rezon, m di w se yon apantè, menm kan mwen menm m te rive m fè bòn an beton san m pa t apante, m mete l, imedyatman m gentan mete l, m koule beton ladan l. Li fè, li gon jou, m gentan met depoze l anvan, pou m manyen l se yon aksyon pou fè an jistis. Ok, se enpòtan, se enpòtan. Se yon aksyon pou fè an jistis ki pou òdone ou e elimine, e retire bòn sa a, oubyen anile apantaj sa a. Men, si ou konnen se ou k al manyen l, papa, di, a, mwen menm, m pa t bay moun mete bòn pou mwen, eksetera, e vwazon l ap pran. Ok. Donk, jan w ap pale a la, e pou nou pa koupe w, paske w pral fè lekti lwa a pou nou. Donk, kèlkeswa sitwayen, swadizan Madsen Gédéon ki t al retire bòn yo, yo deja an kontradiksyon avèk lajistis, se sa? Lalwa, a lajistis, se pa avè m non, a lajistis, ban m di w. Si se avè m, kounye a, fòk se dwe l te dwe m la, l annafè avè m sèlman. Èske w konprann? Men depi se enfraksyon ki gen karaktè penal ladan l, l annafè avèk lasosyete. Li annafè avèk lajistis. Si se dwe l dwe m, toutan m pa rele l tribinal, enben, m pa gen anyen non. Men depi se bòn li rache, kenpòt moun ka al pote plent kont li. Ban m li pou ou. Atik 375. 375. 15. Nan kòd penal ayisyen an. Vwala. Dakò. Quiconque aura, en tout ou en partie, comblé des fossés, détruit des clôtures, de quelque matériau qu'elles soient faites, ou arraché des haies vives ou sèches, point virgule. Quiconque aura déplacé ou supprimé des bornes ou pieds corniers ou autres arbres plantés ou reconnus pour établir les limites entre différents héritages sera puni. Depi gen pinisyon, li pa pou mwen sèlman, m gon ti pati, ou konprann? S on ti pati di Kòman dirèj, popilasyon senmichelwaz la mwen kap voye, ba sa pa fèm cho, yo pa fèm frèt, pase m dwat. Tande, sera puni d'un emprisonnement qui ne pourra être au-dessous 2 mois, ni excéder une année. Zanmi m, m li l an fransè, ou menm ou konprann li. Men anpil oditè petèt k ap tande la yo pa konprann li. Ban m entèprete pou yo an kreyòl. Mèsi, mèsi anpil paske ou konnen nou gen 8 seksyon yo k ap tande nou la, nou respekte chak grenn oditè yo. Tradui pou nou tanpri. Pa gen pwoblèm. Ban m pran l pou w an kreyòl. Kan yo di quiconque aura supprimé, kèlkeswa, quiconque, se yon pwonon endefini. Ok? E quiconque, quiconque Li pa gen, li pa di ni Ti Pyè, ni Ti Jak, ni jij. Mwen menm Josué Alexis, antanke jij, m al rache bòn ou, mon ami. Ah, m pa nan afè avè w, papa, m nan afè a la jistis dirèkteman. E finalman, yo di deplase. Deplase bòn. Ou pa dwe manyen l. Siprime, siprime a se rache, voye jete, Disparèt. Wi, disparèt. E yo di antre diferan e bòn ou pye. Tande, bòn nan ka fèt an pye, wi. Donk, sa vle di, jan w di la la, menm si l te yon pye rakèt oubyen yon pye pran. Wi, yon pye pran, depi se li etabli limit mwen menm ansanm avè w. Kenn moun pa gen dwa sou li. Mon ami, aprè, aprè m tande e m enfòme ke misye rache bòn yo, epi m konstate. Yo gen lè yo konnen se sèvis m al mande komisè di gouvèneman pou l ba. Ah, majistra, yo rache bòn mwen, ban mwen manda damne. Vini, ben, jodi a, i gen posibilite. Moun k ap pale yo, yo vini epi pou yo rale dosye a, pou yo wè sa k gen ladan. Mwen, m poko janm mande moun sèvis. E si m te mande sèvis, yo t ap ban m sèvis, wi. Men m pa bezwen. Paske m se yon moun ki un petit peu mògeye, e m dwat, lè m ap mande w sèvis, ou menm w ap pral mande m yon sèvis ki kontrè, m p ap ka ba ou l. Èske w la? Enben, manda damne desène, ban m di w, nan dezyèm manda w ap wè, m gen posiblite pou m di Madsen Gédéon Jean. M pa t konn sinyati Madsen. Se lè l rele m nan dimanch, li di m, se alo, wi, m di se ki? Se Madsen Gédéon Jean. M di a bon, ok. Donk sa vle di, men ou te an kominikasyon avèk Madsen Gédéon sou dosye a an prive, se sa? Wi, lè l jwenn premyè envitasyon an, li rele m pou l di m ke, men, li pa konnen sa l genyen. M di, enben, se yon otorite ki, pa kousen. Se yon otorite ou wè k siyen yon papye voye ba ou, vini, w a tande sa otorite a ap di w, moun ki rele w la, w a tande de ki sa l repwoche w, ou pa bezwen fè dilatwa, sa pa gen dilatwa ladan l monchè. Se yon envitasyon, se pa pwoblèm. Enben, oke, lè w pa vini, se kisa w vle di pa la? M pa kon, bon, mwen menm m pa ka entèprete espri moun, m pa ka entèprete panse moun, ke li menm sèl ke l di sa l vle di, sa l vle di a. Men, chak moun m gen kal, chak fwa Elema al travay sou tèren an, Madsen anvayi. Chak fwa l ale, o pwen ke, yè madi a fè 15 jou, Elema al netwaye sou tèren an, Madsen rive, l al tire l kout wòch. Pa gon moun Sen Michèl ki janm di a Madsen, konpòteman sa pa bon monchè, se lajistis pou ale. Li, l al fè, l al sou tèren an, l al fè konsa, m di, bon, m byen kontan. Enben, Madsen ap rele, rele yon moun tribinal kanmenm. Paske kèlkeswa moun ki rele tribinal, mwen m oblije prezan. Jis mentnan m ap pale avè w la. M pa konn poukisa l fè manda, poukisa. O pwen ke lè l ap pral fè manda, tribinal la rele m. Gon pèsonèl nan tribinal la k rele m, di majistra, enben, y ap pral fè konsta la. M di, o mesye, non, gentan fè konsta pou mouche a non souple. Paske m anvi e pou bagay la, pou m fin a bagay la, se yon bagay ki fè tèt mwen cho. M jis Gonayiv, yon bagay jis Sen Michèl. Kon se moun m ap mande sèvis. Li pa enteresan. Men, jodi a, si Madsen, ou konn sa k fè m mal nan kesyon Madsen nan? M wè se Madsen ki moun, Fekyè se t on vagabon. Se sa k fè m rete akwoche avèk orijin mwen, ki se moun andeyò, moun Platana. Paske, semblerait-il, Fekyè se te vye nèg Latalay. Èske w la? Se vye nèg Latalay, e Madsen se moun nan bouk, epi wè tout moun, kouman dirè-je, plim leve sou do yo, paske on moun nan bouk arete, enben, ban m di yo sa ankò. Wè kòb mwen, m fè kòb mwen avèk anpil difikilte, se travay m travay. M gen 19 an nan lajistis, M poko foure men m anba tab pou m di, a, enben, m ap regle sa pou ou, ban m 200 dola akote sa, m ap fè sa, m ap rann ou tèl favè. Non, m pa konn fè moun favè mwen menm. Tout sa m fè pou yon moun, fò l kadre a la lwa. Sa fè m ti pe mal pou mwen. Jan genyen yon echofoure, gon chalè, se Madsen, se Madsen. O pwen ke yo trete se kidnape, yo kidnape, yo kidnape Madsen, se te jou, A, bon, moun ki di kidnape yo, kidnape yo, men san yo pa konprann, menm moun ki arete Madsen yo, se yo menm Madsen te mennen sou tè a pou t al arete moun mwen t ap travay sou tè a. Men piske m entèlijan pase yo, m fè menm moun sa yo arete Madsen tou. Èske w la? Wi, wi, paske mwen menm m te prezan lè arestasyon an. Enben, moun ou wè k arete Madsen yo, se yo Madsen te mennen sou tèren an pou l al arete moun m gen k ap travay sou tèren an. Enben, si li te mennen yo pou y al arete moun, yo gen abilite oubyen yo gen konpetans pou yo arete, enben, m itilize yo, m fè arete Madsen tou, monchè. Donk, sa vle di moun ou bay travay yo, Madsen pa yonn nan yo. Non, non, m pa menm finalman m pa ta ka bay, non, m pa, bon mwen menm se wè m wè Madsen, mwen wè. Donk, pou listwa e laverite, kiyès ki gen dwa jiskaprezan otorize monte sou teren sa a, ann atandan pou tout moun Sen Michèl e pou lajistis e pou listwa? Kiyès ki otorize monte sou teren an? Kounye a la, si a pral gon moun k a pral otorize dosye a lajistis, lajistis k a pral di kiyès ki gen dwa monte, ki gen dwa monte sou. Ok. Èske w la? Ok. Se pa mwen menm. Se sa moun yo pa konprann. Si m te, si, si lè y ap di m, pa egzanp, bon, ann ale sou kèlke pwen debati. Pa kèlke mesaj m gen kèk moun mwen trike voye ban mwen. Gen yon sèten Gilo. Monchè, m kontan lè yon nèg sot andeyò l ap fè efò. Wè, m ap fè presizyon paske m pa renmen nan yo di. On nèg k ap fè efò, eksetera, pou rive nan Gilo nèg Lèmit. Yo di m se nèg andeyò, nèg Lèmit. Se bon, monchè, m kontan sa. Men Gilo pa, gon bagay Gilo pa konprann. Jis mentnan, èske Gilo ka eksplike orijin sa l genyen yo? Tout sa m genyen, m ka eksplike orijin yo mwen menm. Machin moun mwen, on moun wè m ap woule, m ka eksplike, m ka bay orijin li. Tè on moun wè m gen, m ka bay orijin li. Si m fè de chanm kay, m ka ba on moun orijin lajan, sous lajan m nan kote l sòti. Men m panse, olye nèg yo t ap aji konsa, yo gen kòb. Prefere Gilo te achte kèk grenn liv, li te mande moun ede l, epi te fòme tèt li. M pa konprann. Nèg yo antre nan yon istwa, yo pa konnen l. Epi yo antre, y ap bavade, pèmèt mwen ekspresyon an, ekskize m oditè yo, pèmèt mwen ekskize m wi mon frè. Wi, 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 nou konprann sa. Lè yo rantre, yo pale, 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 men mon ami, men m di men moun yo pèdi. Èske moun yo, èske tèt yo bon? Lè m ap tande kòk Jòdani, m di oh. Jòdani gen pran fè pitye pou mwen. Jòdani pa bezwen fè pitye pou mwen monchè. Fò, Jòdani di m se moun, li se moun mwen, m pafè, m dakò, nou konn pale. Men Jòdani pa bezwen fè pitye mwen. Jòdani pale de CSPJ. CSPJ, kòmsi, piske m jij, m sispann moun. Paske CSPJ gen sètifika, sètifikasyon l ap fè. M sispann moun, kèlkeswa sa yon moun fè m, epi bwè l. Gade, Jòdani mete kò l yon kote tande papa. Ok. Men sa ekeran. Nèg yo pa, kòman di, al chache, jan nou fè la nou menm. M pa di, on nèg ki gen mete, lè yo mete, depi yo mete 25 goud pa padap, 25 goud la pou la yo tout jounalis, yo tout se enfòmatè, yo tout se, m ba yo tout se anketè. Men finalman, pou ankete, fò w ka fè lekilib dè choz. Egzat. Men, si w ap ankete, ou pa ka fè ekilib. Epi ou anketè ki bò? Ki bò anketè? Ki bò anketè sa? Doudou, jis mentnan, si m ta va revandike yon tèren, m ta va revandike tèren papa m, m ta va revandike tèren fon, dotan plis yo enfòme m, yo di m, grann papa m, ki se gran grann mwen, se te yonn nan gran don nan Platana. Men jis mentnan k chaje byen Platana. Bon, papa m pa janm chache konn kote yo ye. Mwen, bon, sa papa m genyen, m te di l on jou, si li wè l ap mouri, pa jwenn yon moun pou l fè kado sa l gen yo, bay tout dife, bay mwen, epi piga gen espwa m, se mwen k ap pral vin jere l. Epi kounye a m ta pral goumen, m ta pral goumen pou bagay m pa konnen, kòmsi m al goumen pou Madsen, fò m pran tè sa, fò m pran tè sa. Men moun se absid sa monchè. Se pa posib. Bon, si m ta al goumen pou tè, m a goumen pou tè ki zòn anba bou, lè m sot Platana m dèk parèt anba bou. Monte jis Digwa an m al wè. Bon, e si menas yo fè m, men kòb mwen an, kòb mwen yo. M pa fè kòb avèk fasilite zanmi pa m. M p ap kanpe kwaze men m ba yon nèg ap manje kòb mwen. Li pa fasil. Bon, mwen menm kòm prezantatè emisyon sa, mwen kapab remèsye w deja, m santi m edifye paske dalè ou pale yon lang ke tout moun ka konprann. Mwen panse ke vwazen ki sou tè a, e vwazen ki nan espas la tande w, popilasyon an tande, e mwen panse tou Madsen Gédéon tande, fanmiy li tande, e Radyo Sen Michèl, Radyo Tele Sen Michèl tande, moun ki sou Facebook yo tande, e fò m di w nou sou wèb la tou avèk Zeno Radio, donk lemond antye ap tande emisyon sa. Donk nou remèsye ou paske ou pataje tout enfòmasyon sa yo avèk nou, men nou konnen ke avan w ale, ou kapab toujou gon dènye mesaj pou tout moun ki ap antre nan dosye Terrien. Lefèt ke n ap kite kounye a la senp sitwayen an pou nou antre nan òm de dwa a, ki mesaj ou ta voye pou tout moun ki ta vle reklame yon tè ke yo twouve ke yo manke gen dwa sou li oubyen yon moun ta vòlè tè yo? Ki mesaj ou t ap voye pou tout sitwayen, tout moun nan 8 seksyon an, paske se yon dosye ki fè anpil pale anpil Sen Michèl, dosye tè. Donk, ki mesaj ou t ap voye pou tout moun k ap tande emisyon sa a atravè tout depatman nan peyi Dayiti? Konfli tèryen se yon konfli ki konplèks. Paske se yon konfli, se tout afè tèryen, afè tèryèn, se de zafè sivil. Se zafè lè ou gen konfli tèryen, se pa nenpòt ki avoka ou konfye yon tèl afè. Li tèlman konplèks. Yon moun, kèlkeswa nan nivo konfli a ye, jwenn yon jij, jwenn yon komisè. Komisè a se di l ka di w men sa pou w fè wi. Ay komisè a li pa a pral deside, li pa ka rann desizyon non. Se sa moun yo pa konprann. Lè ou wè Ti Madsèn arete li rive devan komisè a. Komisè a se tande l ap tande Ti Madsèn. Se oubyen nou ok gon pwotokòl Ti Madsèn libere, oubyen li voye Ti Madsèn tribinal. Kounye a Ti Madsèn pral jije, li pral konn sò l, selon sa w wè m sot li nan atik 375 kòd penal la. Se sou atik sa a pral voye l tribinal. Èske w la? Men, finalman, kèlkeswa konfli tèryen, mon ami, lè Ti Madsèn monte, yo fin apante, ou monte, chak fwa m ale, w al kanpe, w al opoze avè m. Enben, m ap al kanpe tou, m di, bon, m gen apantaj mwen, bagay, se, non, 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 non. Ou wè ki vwa m pran? Se sa moun yo pa konprann. Lè moun, lè tankou Gilo, di egare sa al chache konn moun nan mezanmi. E bon, pòv malere egare ap pale ansanm a moun. Lè w gen konfli tèryen, selon konfli a, premye bagay ou fè, ou konstate. Se sa k pral kòmanse pwosè a. Selon jan konfli a, selon jan li kòmanse a. Li pa fòseman se konsta non. Pa egzanp, ka gon konfli familyal, ki gon siksesyon ki ouvèt, on sèl pati kenbe tout byen yo, epi se teren l gen ladan l, enben ou menm pou fè l, w ap al, w ap entanté yon aksyon an pataj, men se pa goumen non pou al goumen. Nan goumen an, sa k t ap vin pou ou a, li ka pa kont, li ka pa sifi pou depanse l wi nèg. Ok, ok. Sa vle di pi bon wout la, depi w santi ke w leze, se pran wout lajistis tankou ou menm ou fè. Pran wout lajistis. Lè yon moun la, m te, gon eleman ki di li pa t la, li vini, li pa t la, li vini, sou do pye m pou l te vini dirèkteman, epi li t ap wè ki moun ki jwe. Lè, m tande y ap pale de enjistis, enjistis, enjistis. Moun k ap pale de enjistis la, m ta bay, m ba l mo a, m ba l diksyonè a, l ap li, li pa ka entèprete l. De pale de enjistis, de jistis. Alò, ok, ann serye, zanmi m, frè m. Lè yon moun ap pale de enjistis, yon moun m ap fè enjistis nan yon istwa tè. Envite m ap envite w tribinal? M pa panse sa non. Yo t ap annik tande gon zam ki tire anba a oubyen gon wòch ki pati. Epi lanmò fèt. E, m envite m ap envite w. M envite w yon premyè fwa ou pa ale, m envite w yon dezyèm fwa ou pa ale, dezyèm fwa, olye w ale, w al rache bòn mete. Alò kounye a mwen menm, malgre lalwa ban m posiblite pou m aji, paske mechan an ap toujou fè yon èv ki twonpe l, alò mwen menm kounye a m ap pral kanpe anfas ou, bon oke, bon, bon, ou rache bòn mwen, m ap pral montre w, e m ap montre w ki moun m ye avèk liv an men. Se sa pou moun yo chache genyen wi yo menm. Se konnen sa lalwa di. Se pa goumen pou al goumen. E pafwa, gon konfli k genyen mon ami. Li t ap rezoud byen fasil wi. Rive devan yon jij, alò, yon jij ki gen sans, yon jij ki sanse, ki pa pral mande yon pati ban m 200 dola, ban m 1000 dola, m ap ranje bagay la pou ou. Poutan, bon dwa pa bò kote w. Sa pou l di legalman, se pa li l di. Li di sa w vle tande a, men sa lalwa di pou l di a, e pa li l di. E finalman, ban m di w, menm ti Madsen la, m ap rive la, m ta renmen, ou ka si radyo a ta la, pou n ta tande deklarasyon m ap fè. M pa bezwen moun rann mwen sèvis, frè m. Radyo a pa ka, radyo a aktive sou tout teritwa, sou tout 10 depatman, kèlkeswa kote yo rele nou, nou pa gen pou nou pa la. Paske sa nou gen pou nou ede Sen Michèl konprann, se poutèt sa nou rele radyo a Radyo Sen Michèl. Depi dosye a nan 8 seksyon yo ak santrevil la, nou gen otorite sou li pou n al kouvri l e li denpòtans kapital pou nou. Donk sa w ap di yo la, se de bagay ke nou menm nou aprann nan Radyo Sen Michèl, e m panse tout moun k ap tande emisyon an la paske w an dirèk, donk m panse yo aprann anpil bagay. E kite m di w, kite m di w mèsi epi felisite w tou pou fason ke w abòde sijè a. Dabò ou vin avèk atik, ou ede ni radyo a, ni jounalis la, ni moun k ap tande yo la, m kwè menm fanmi ki viktim yo, yo pou yo konprann ke lalwa rete lalwa, ou gen yon premye envitasyon yo ba ou, ou pa reponn, yon dezyèm envitasyon, ou pa reponn, twazyèm nan pap lòt ke manda darestasyon. La ankò se lajistis, e la ankò nou menm nou dakò. Ban m yon ti mosyon. Poutan, mwen lojik sa m pa janm rantre ladan l, depi yo fè 2 manda envitasyon, twazyèm nan se amni a, m pa ladan l. Ok. Jamè. M regrèt sa pou kòk wi menn. M regrèt sa, m konpare kòk a ta kon move moun. M se m son bon moun, m son move moun an menm tan. Wap pale de kòk, Jordany kòk, nèg la siras? Kòk Jordany, wi. Gwo mesaj kòk m jwenn de la pa de kòk ki voye l sou yon gwoup. Mon ami, m se ekeran sa monchè. Menm nèg la di w, sa se malere pou mwen. Malere de wèl. Lajan CSPJ peye m nan se pou m prepare demen m wi papa. Ok. Se pa pou m al, se pa pou m al bay, e pa pou m al bay, e pa pou m al nan kafe m al bwè kleren non. Yo di m m rantre Sen Michèl, m vin Sen Michèl granmoun. Wi m vin Sen Michèl granmoun, men granmoun mwen an pa anpeche m, kouman dirèj, e posede Sen Michèl non. Depi se afè mwayen m. M pa ka kenbe w pou m kase kou pou m pran telefòn ki nan men w lan zanmi m. Men si m gen kòb pou m achte menm telefòn ki nan men w lan, e pa paske w gen telefòn w pou di m pa ka achte telefòn parèy telefòn ki nan men w lan. Nou konprann sa, wè. Men lè moun yo pale, yo pale, yo pale, yo pale, yo pale, m pa konn, m pa konn, m pa konn a kèl fen. Donk, si m byen konprann, apre tout sa w fin di yo la, legliz katolik pèdi otorite sou dosye sa a, oubyen paske se sèl notè a ki kapab pran yon desizyon final, oubyen lajistis? Kisa nou ka atann kòm swivi? Ki dosye? Dosye teryen konfli tè sa a avèk Ti Madsen. Non, men kounye a se lajistis. Ok, ok. E lajistis, imedyatman rive lajistis, lajistis ka pral deside. Ou wè sa m di w lan? E mentnan, si legliz katolik gon entèvansyon, yon kèlkonk entèvansyon l ap fè, se nòmal pou yo vini, pou yo asiste Ti Madsen. Paske se, 1, se fidèl yo, 2, se moun ki reprezante yo sou tèren an, m pa konn a kèl nivo. Men mwen menm, finalman, si m gon moun ki reprezante m, m ap gen sèlman, m ap gen avoka m ki reprezante m. Ti Madsen dwe gen legliz katolik k akonpanye l, li dwe gen avoka l ki akonpanye l, epi pou l fè, pou l fè swivi dosye l. Men mwen moun k ap pale yo, sa fè m mal pou yo. Moun k ap trete m vòlè, moun k ap trete m vòlè, k ap trete m de gang. Monchè, si m te gang, m t ap Sen Michèl avè yo, e jodi a, m pa t ap nan sistèm nan. M ap redi pou yo, m fè 8 an Lestè. Lè m ap kite Lestè, anpil moun tèt atè, a lam o zye. E jis mentnan, m gen 8 an Gonayiv, 8 an e kèlke mwa. Yon sèl bagay yo repwoche m, m gon ti fason m di, yo di m di. Wi. La loi est dure. Non, m pase m pa ka outre pa, gade, m pa ka al dewobe sa lalwa di. Se sa k fè pafwa moun di m di. Konprann, ou yo kase tèt ou rive devan m epi a, mon frè kase fèy kouvri sa. Men non zanmi pa m, èske èske gon moun ki dwe kase tèt ou? Donk dotan plis, m lib de tou makaj. Non non vil, non komin, non jiridiksyon, kote m pa gen ni manman, ni papa, ni frè, ni sè, m pa gen ti fanmi k ap vin di m, a moun sa se moun mwen, ay sa wè sa w ka fè pou mwen. Woy, way, mon ami. E ou konn sa, dènye pawòl pou m, pou m fini, zanmi m. M vle aprann moun Sen Michèl. Gonayiv gen 12 tribinal de pè. M genyen 8 an depi m nan pi gwo tribinal de pè nan jiridiksyon an, ki se seksyon Nò, kòm yo konnen l. M gen 4 an se mwen menm k ap administre tribinal la kòm jij titilè. Se tribinal ki trete pi gwo dosye pami 12 tribinal de pè nan jiridiksyon. Lè m di w gwo dosye, gwo dosye sivil, sitou dosye teryen. Egzak. E ban m di nou, nan jiridiksyon m nan, si m ta delimite l ba ou, m soti Gonayiv, m rive sou wout, m gen limit a Ans Wouj, m gen limit a Gwo Mòn, jiska Labranl, jiska Wo Poto. Gen konfli teryen la, gen moso tè, gen tè ki an konfli, ranplasman sa yo ap vann 15, 20 mil dola ameriken. M enstrimante sou tout espas ki an konfli nan jiridiksyon an. Bon, pa gen moun ki ka site non m nan tè. Epi, yon moso tè Sen Michèl k ap vann 50 mil dola ayisyen. E pou sa, m ta va al goumen avè yon moun san se pa kòb mwen k te deyò. Hein? M pa janm bezwen moun fè m kado non, nèg. Mwen se sa papa m, manman m t aprann mwen, sa swè fon m pou m fè tout zafè mwen. Ok. Ok. Se malere, mon ami, mille, mille et mille merci, monchè. Sèlman, moun k ap pale yo, ke yo kontinye pale, men l'avenir dira le reste. Vwala, oditè ki branche tout kote, nou te gen avèk nou jij Josué, ki li menm t ap ede nou fè limyè sou dosye teryen ki mete an konfli Jeff Madsen Gédéon avèk moun ke nou sot tande la. Enben, kòm nou te tande Madsen deja sou Radyo Tele Sen Michel, jodi a ankò yon fwa nou sot tande zanmi nou, frè nou Josué, ki li menm esplike Radyo Sen Michel egzakteman de kwa il en est. E nou konnen kisa sa medya la pou l fè, se fè ekilib. Se avèk plezi ke n ap di w mèsi. Nou swete ke se pa dènye fwa Radyo Sen Michel genyen w, Monsieur le juge. C'est à moi de vous remercier, mon frère. Mille merci. Et merci chak grenn moun ki t ap pran le soin pou te tande. Vwala, medam, mesye, se te Bassiani pou Radyo Sen Michel, studio, nou mèt te pran antèn.